Bonsoir, bonjour, merci à tout telespektatè, entènot nou yo k ap swiv nou sou paj Ivy Media e sou Radyo Tele Sud Star. Jodi a se 3 desanm 2019, se jounen entènasyonal dè pèsòn andikape. N ap pral pote yon emisyon spesyal sou jounen sa. Se depi ane 1992, jounen entènasyonal dè pèsòn andikape selebre chak ane 3 desanm. Pou ane sa, Sekretè jeneral Nasyonzini an, Mesye Antonio Guterres, nan kad mesaj ke li delivre pandan jounen an, li di ke garantir les droits des personnes handicapées, c'est être fidèle à la promesse qui est au cœur du programme 2030. Ne laisse personne de côté. Centre des enfants handicapés Pas à Pas, ki fonde an 1987, ak Biwo Sekretè Deta pou Entegrasyon Moun Andikape nan Sidès, bay yon konferans 3 desanm 2019 la, nan okazyon Jounen Entènasyonal dè Pèsòn Andikape, nan lide pou felisite anpil avansman ki fèt nan kad mouvman pou entegre moun andikape yo. Nou pral gade youn aprè lòt, Jean Joseph Forgeas, administratè Pas à Pas, e Nadimy Célestin, Biwo Sekretè Deta pou Entegrasyon Moun Andikape, branch Sidès. Jounen entènasyonal moun andikape yo, ki se 3 desanm, se yon dat enpòtan li ye pou sektè a. Se yon dat ke Nasyonzini dekrete pou pèmèt ke aktè ki ap entèveni nan sektè a, ebyen, fè dè aksyon ki fè pwomosyon dwa moun andikape yo. E chak fwa nou gen chans pou fè yon aksyon, se avanse nou ap fè avanse dwa moun andikape yo. E jounen jodi 3 desanm nan, nou menm nan Pazapa, Pazapa ki se manm RANIPH, Rezo Asosyatif Nasyonal pou Lentegrasyon dè Pèsòn Andikape, e se yon travay dekip, ebyen, nou prevwa tout yon seri daktivite nan kad selebrasyon sa a. Dimanch ki te premye desanm lan, nou te nan Lafon, kote nou t al fè yon kozri sou kesyon patisipasyon sosyal moun andikape yo. Ebyen, sansibilize popilasyon an pou omwen dwa moun yo rive respekte. N ap fè yon pledwari pou respè dwa moun andikape. Tèm ke Nasyonzini li menm li pran ane sa a pou selebre Jounen Entènasyonal Moun Andikape yo, se favoriser la participation sociale des personnes handicapées et leur pouvoir d'agir, un geste à la fois. E tèm nasyonal la ki chwazi pa BSEPH, ki se kore patisipasyon moun andikape yo, se kore kapasite yo pou aji. E nou konnen depi kèlke tan, nan sektè a, nou gon konba ke nou ap mennen, yon konba pou vrèman edikasyon nan peyi Dayiti, li pa fèt orabè, li pa fèt a plizyè nivo, men pou l a yon sèl nivo e pou pèmèt tout timoun, kèlkeswa ou te gen yon defisyans oubyen ou pa gen yon defisyans, ebyen pou kapab entegre lekòl. Si n ap pran atik 44 la, ebyen ki detèmine, ebyen yon kota pou antrepriz yo kapab anboche moun andikape ladan yo. E se pwomosyon lwa sa a n ap fè. N ap fè pwomosyon tout konvansyon ki egziste nan sektè a. E n ap fè pwomosyon, pa egzanp, pou lwa sou kesyon nòm daksesibilite e anviwònman bati. E aktyèlman, gen yon pwojè lwa ki an soufrans devan Sena a, paske li vote deja pa Chanm Depite a. Ebyen, se yon lwa sou kesyon fon entegrasyon moun andikape yo nan peyi Dayiti. Bon, efektivman, jodi an se 3 desanm, se jounen entènasyonal moun andikape, se yon jou ki chwazi pou kapab panse, evalye divès travay ki fèt nan sektè andikape a. Se yon jou pou tout sektè yo panse a moun andikape yo e gade pou wè kòman batay pou amelyore kondisyon de vi yo, kòman batay la ap mennen, fè evalyasyon epi avanse nan pèspektiv. Se yon jou ke o nivo biwo rejyonal Sidès lan, chak ane, depi tanto anviwon 5 an ke nou la, nou toujou fè efò pou nou fè yon seremoni de fason grandyoz pou nou make l. Men ane sa a, nou panse bagay la yon lòt fason. Poukisa? Paske nou sot pase 3 mwa de kriz sosyopolitik. Nou di efektivman n ap make jou an, men nou pa t ap make l avèk seremoni, paske biwo an soti pwodui yon rapò, yon rapò ki ke chak depatman menm te pwodui rapò pa yo, epi biwo santral pwodui yon rapò global, men nou menm onivo depatman Sidès la, nou soti yon rapò sou sitiyasyon moun andikape yo, sitou apre dènye kriz sosyopolitik yo. Ebyen, an rezime, o nivo depatman Sidès, ki pa twò diferan de lòt depatman yo, e twoub ki sot pase yo pandan 3 mwa yo, nou konnen moun andikape yo anndan sosyete a, menm jan ou menm pèsonèlman, menm jan tout lòt sektè, sektè komèsyal, agrikilti, tout sektè finansye an, tout afekte. Donk, moun andikape yo ki te deja vilnerab, yo plis afekte ke tout lòt yo. Se poutèt sa, anndan yon kominike ke nou te fè parveni a laprès, nou di yo pandan ke sitiyasyon konjonktirèl la se te lakriz, men sa pa anpeche ke nou toujou rete atache avèk misyon nou, ki se transfòme pozitivman sitiyasyon sosyal e ekonomik moun andikape yo. Lè n di transfòme pozitivman, se toujou travay avèk lòt sektè yo pou nou atenn divès objektif nou ki se pèmèt ke moun andikape yo kontinye jwenn edikasyon, pèmèt ke moun andikape yo toujou travay selon sa lwa sou entegrasyon moun andikape yo, pèmèt ke aksesibilite a kontinye fèt anndan divès estrikti yo, lè biwo ki resevwa piblik yo, anndan biwo leta yo kou prive pou pèmèt ke nou travay sou kesyon aksesibilite. Dayè nou gen yon lwa ki gen 1 an de sela ki vote sou aksesibilite yo kontinye lit lan, goumen, travay avèk asosyasyon yo, travay avèk RANIF o nivo depatman Sidès ki ap fè yon travay vrèman serye paralèl avèk leta paske menm lè leta ap travay men nou Youn nan objektif nou tou se pèmèt ke asosyasyon sa yo, RANIF e lòt asosyasyon, ranfòse yo pou ede n fè travay la. Paske Leta pou kont li p ap kapab. Lè sosyete sivil la ap goumen, donk travay la fèt de pè. Se sa fè o nivo depatman Sidès, nou trè kole avèk RANIF Sidès, nou trè kole avèk òganizasyon yo pou pèmèt ke nou jwenn yon sosyete ki vrèman enklizif, nou jwenn yon Sidès enklizif, kote tout moun santi plas yo ladan l. Nan okazyon jounen entènasyonal moun andikape, Ivy Media rankontre avèk Eder Roméus. Kiyès ki Eder Roméus? Kisa l fè pou l viv? N ap envite w swiv yon entèvyou ke nou reyalize avèk Eder Roméus an eksklizivite. Bon, Eder Roméus se yon pent, yon mizisyen, e yon moun k ap kolabore e nan defann dwa moun andikape yo pou pèmèt ke pou pran sa y ap di tou ba e pote l byen wo nan fason pa l, keseswa nan penti, nan mizik e atravè tout medya nan peyi a kou entènasyonal pou revandikasyon yo rive pi lwen. Donk se moun sa a Eder Roméus li menm li ye. E gen yon bèl avanse ki fèt e paske m sonje tout avan 2004 e paske m rankontre Doktè Péan nan zòn de fen 2003 rive 2004 e kote ke Fòjas e tout moun konnen l sou Tijo e se youn nan moun ki konn envite mwen e dans des activités epi 2005 m kòmanse avèk premye aktivite m avèk moun andikape e ki te Alliance Française de Jacmel ki te vreman kwafe aktivite sa a epi te jwenn sipò plizyè lòt zanmi tankou Vèbo Jean Julien, plizyè lòt zanmi ankò ki konn abitye travay nan domèn nan. E m kapab di e an 2007 e nan plizyè travay ansanm kote ke doktè Péan ki li menm se te premye sekretè deta pou entegrasyon moun andikape nan peyi a, e travay militans li vin pèmèt ke prezidan René Préval alepòk te chita ansanm avèk li, te wè nesesite pou yo mete yon biwo pou moun andikape yo. Donk se apati de la vin gen biwo a e travay sa, aksyon sa ki te poze a pral vin mennen avèk mesye Oriol ki jounen jodi a ki se sekretè deta pou entegrasyon moun andikape yo e plizyè lòt asosyasyon pral grandi e nou wè RANIF, FEF, gen de kowalisyon tou ki antre nan batay lan. Donk RANIF ki li menm pral pote anpil. e lòt chanjman ki vin bay lwa sou entegrasyon moun andikape yo pa rapò avèk ansanm de pledwaye ke yo menm y ap fè nan peyi a. RANIF se yon òganis ki regwoupe, se yon rezo ki regwoupe plizyè òganizasyon nan peyi a, e li nan plizyè depatman. Donk, se pou di w genyen yon gwo pa ki fèt e se pa yon travay ki fini. Nou pa ka di li menm a yon ka, vwa pou la mwatye, pou n ta di ke nou gen yon rezilta a 100 pou 100. Gen anpil travay ki rete pou fèt toujou. Men, fòk nou salye tou kouraj e moun sa yo e ke m site la e anpil lòt tou ke m pa site ki travay e pou fè jounen jodi a nou rive kote nou ye a. Ebyen, sa ki merite fèt se ke se, pa egzanp, lwa sou entegrasyon moun andikape ke nou genyen jodi a. Premyèman, fòk li ta gen yon pase men ki fèt ladan l, paske gen anpil atik nan lwa a ki vreman pa reflete moun andikape yo e kondisyon y ap viv nan peyi a. E nou kapab di jounen jodi a, se prèske chak 3 desanm e pral rive ou tande gen yon zoom ki fèt sou moun andikape yo, gen anpil bèl diskou ki fèt, men pa gen swivi ki fèt. Donk, òganis ki ap travay nan domèn nan, nan sektè a, yo ta bezwen soutyen anpil lòt enstans nan popilasyon e nan kominote a pou ke travay lan li vin pi efikas. Espas yo, yo fè espas piblik yo sitou. Lè w pran egzanp, bon m t ap gade sou Ivy Media ki te fè yon zoom sou espas boulva sa yo rele lakou Nouyòk lan. E li pral repare, men pandan m ap pale a tou, m ap voye yon mesaj tou. Pandan y ap fè de reparasyon, tou pwofite tou rann li aksesib pou moun andikape. Donk si moun nan li menm li gen yon chèz woulant, li gen fanmi l ki ka akonpanye l e kèlkeswa jou a pou l al pran yon ti lè, pou l al pran yon ti van, pou l al enjoy li, li kapab fè l. Yo pa oblije ap pote yon moun, ap trennen yon moun paske li genyen yon defisyans. Men espas la dwe aksesib pou l akeyi l. Donk se pa moun nan ki dwe fè efò pou li frekante, lè l ap frekante espas la, pou li debouye l pou li fonksyone nan espas la. Men espas la, piske se yon espas piblik li ye, donk yo sipoze fè li avèk de nòm pou akeyi tout moun, ikonpri moun andikape. Mèsi a tout moun ki t ap gade nou sou paj Ivy Media e Radio Télé Sud Est Star. Se yon plezi pou n te pote emisyon espesyal sa lakay ou jodi 3 desanm 2019 la sou jounen entènasyonal dè pèsòn andikape. Moun ki pou te pote l pou ou se Emerson Vilbrun, dèyè kamera toujou Roudier Ruben Bazelais. Enben, n ap di tout moun yo kontinye swiv nou sou diferan paj nou yo, YouTube Ivy Media Haïti, Facebook Ivy Media Haïti, Instagram, Twitter Ivy Media Haïti. Ekri nou sou ivymediahaiti@gmail.com, rele nou nan 37 14 67 12, 41 00 64 64. Non pa m se Emerson Vilbrun, n ap kwaze pou yon lòt emisyon.